Nou an dirèk depi Tibiwon nan dènye komin ki nan depatman Sid lan. Nou sou waf Tibiwon an la kote n ap gade yon pakèt moun k ap peche, anpil timoun ap benyen e gen nèg tou k ap kenbe sadin. Donk se yon bagay mèveye, se yon bèl aktivite li ye nan vil la kote gen anpil moun ki entegre yo nan sa ki gen pou wè avèk lapèch. Yon peyi ki gen istwa, yon peyi ki danse lwa, yon peyi ki soufri. Yon peyi ki plen solèy, yon peyi ki san parèy, yon peyi ki konn souri. Yon peyi ki tou piti, ki te yon paradi, se sa m te konn tande. Kounye a m vin grandi, malgre ke ou chanje, mwen renmen w, Ayiti. Ayiti. Lapèch nou konnen kisa li reprezante nan devlopman yon peyi. Donk, se sa k fè moun Tibiwon chwazi pou yo fè kapital yo, pou yo fè avni yo, pou yo fè biznis yo nan sa ki rele lapèch. Donk, nou pral eseye pale avèk yon frè la, nou wè k ap rale yon senn. Zanmi pa m, kòman w ye, sa k ap fèt? Nou byen, ak gras Jezi nan papa. Ok, men nou wè w ap rale yon kòd la, ki kòd li ye li menm? Sa e senn li ye. Senn? Senn nan. Sa vle di, se nou mare kannòt, epi nou mete kat chaviron ladan l, epi nou naje chaviron, n al lage l deyò a. Nan lanmè a? Wi, apre sa nou vin atè avèk kòd. Epi nou mare yon je anba, yon je anwo. Ou konprann? Kounye a, konbyen tan nou ka fè senn nan fè nan dlo a konsa? 3 zè tan. Ou ka senn a 10 è, vin rale 1 è, ou ka pa ateri. Sa vle di la, pandan jounen an la, nou ka lage senn nan pandan 2 fwa? Wi. Lè n kenbe pwason sa yo kounye a, kisa nou fè avè yo? Machann, sa vle di machann, kòmsi la, machann nan gen dwa pran l nan men w la, epi l al vann li, lè l vini li gen dwa pran kòb ou. Si l gen kòb la tou, li tou ban n kòb la kote l achte l la. Ok, sa vle di nou bay posibilite avèk machann yo pou yo kapab achte nan men nou a kredi, wi, lè yo fin vann, wi, pou yo ka peye nou. Sa ka pèmèt yo fè nenpòt 2 mwa avèk pèch la, 3 mwa, epi pou 4 mwa tou l ka vin peye nou. Ok, sa vle di se yon kontra nou santi fè avèk machann yo. Sètadi nou pa bay nenpòt machann, se machann ki fè kontra avèk nou. Bon, sa m ta wè l ye, pou nou menm, moun Tibiwon nou rann yo anpil sèvis, anpil anpil sèvis, paske gen de bagay yo te gen dwa al achte l byen lwen, kòm pwason an, kòm lanbi, oma, bagay sa yo, yo tou jwenn li pa bò isit. Ok, nou konn kenbe lanbi, oma tou la? Wi, yo kenbe tout bagay sa yo wi. Bagay serye mesye. Mèsi anpil patnè m, raple nou non w menn. Non, mwen rele Meïken Ti Benjamin. Sa fè nou plezi menn paske w te pale avèk nou nan mikwo Zenglen Imaj. Bon, pa gen pwoblèm. Ayiti, mwen renmen w. Si vwa pa m jwenn lòt vwa ki vle chante lespwa, ya tande. Ayiti, Zenglen Imaj, mwen renmen w. Si men pa m jwenn lòt men ki vle fè w avanse, wa tande.